Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se Nakin Production ankò. Nou tounen avèk ti videyo nou yo, ti videyo pozisyon yo. Nou gen lontan ke nou pa t wè sou paj sa, men nou tounen back ankò. Jodi a nou vin avèk 5 pozisyon ki pi dous a fèt, lè w ap fè sèks nan mond sa. Ann swiv ansanm avè m. Tcha! Pozisyon nimewo 1. Bon, anpil nan nou menm ke konn ap fè bagay, m kwè ke nou konn fè l, e n ap mande tèt nou kisa moun nan santi, paske len pa konn anndan lòt. Ok? Se pozisyon, vin swiv ansanm avè mwen. Fanm nan kouche sou kan, ok, jan nou wè l lan la. Epi ou menm, ou kouche dèyè l, ok. La, fi a fè yon vye ti leve pye l, epi menm ou antre la, wè. Ya, ou antre la. Men nou. Nou wè de kisa m ap pale nou, ok? Paske nou tout lan la konn viv li, nou konn sa m ap pale an. Ok? Kounye a, an nou pati pou pozisyon nimewo 2 a. Anpil nan nou menm, nou toujou ap fè l, men nou gendwa pa t janm konnen ke l te dous ni pou fi an, ni pou gason an. Ann swiv ansanm avè m. Ok? Ou kouche, fi an li menm li vin sou ou. Ok? Fi an sipoze anlè. Ok. Ok, ou mete w byen, fi an sou ou, w ap fè mouvman. Ok, ya. Wey, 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 hey, enpòt ou pran volim ou. Ah! Pozisyon nimewo 3. Bon, se yon pozisyon ke gason prèske pa itilize ankò, dèske gen anpil lòt pozisyon ki pi difisil ki egziste. Paske nan tan sa a, fòk nou wè ke gason pa fè lanmou ankò, gason fè sèks. Gason depi l just rete l vini, se tchouboum, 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 li fin ansanm avè w. Konsa tou gen anpil fanm ki konsa. Men se youn nan pozisyon ki pi dous a fèt lè w ap fè sèks. Hein, e lè w ap fè bagay sa w gen yon sansasyon. Men jan m di nou an gen anpil moun ki pa renmen l. Men si w vle dous, pratike l. Ann swiv ansanm avè m. W ap monte sou fi an. Ok. W ap brase l legalman. Ok. Si w vle fè l fè yon ti leve pye l, menm si m sou kanape a, li pa tèlman gwo. Wè lè w nan pozisyon sa, lè fi an ap kriye, oubyen lè l ap fè ti alsiyis yo, gade, se nan tou zòrèy ou, sa fè w dous. E lè w ap di fi an bann ti pawòl, epi ou menm ou la menm, wi. Ey! Ey! Danje! Danje pou YouTube. Lè w ap fè sèks avèk yon fi, toujou sonje sa. Ou sitou w ap fè yon ti sisire, m pa konn kijan w di bagay la byen, w ap fè yon ti sikre anndan tou zòrèy li. Oh! Oh! Ou konprann? De vwa sa yo ansanm, epi w ap di l ti pawòl ki dous, ou pa ka di m fanm nan pa renmen sa. Ok? Kounye a nou pati pou pozisyon nimewo 4 la. Pozisyon sa a, m te fè l nan yon videyo deja. Men se te nan pozisyon ki pi difisil, pozisyon ki pi di ke m te chwazi mete l pou nou. Men, m pral ba nou yon repriz kòm yon pozisyon ki dous anpil e fanm renmen l anpil, dèske videyo sa ap pale de pozisyon ki pi dous nan mond sèks la. Nou konnen l, men ann swiv mwen pou nou wè. Si w ap gade, tout afè w nan men w, tout chay dada w nan men w, epi ou gen bagay w ap voye. Ok? Nou konprann li deja, m pa bezwen fè mouvman pou nou sesi, pou nou sela, non, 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 nou pa nan pil mouvman. Ok? Men nou tout lan gitan wè l deja. E medam yo renmen pozisyon sa anpil, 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 anpil. Si nou konn fè l avèk yon fanm ke nou gen, ke nou byen ansanm avè l anpil, poze l kesyon pou nou wè kisa l ap di nou. Ok? Pozisyon kisa ke nou pral fè a, bon, se pa sèks li ye, ok? Li plis pou ti bèf e. Ok, antre nou menm yo rele l, yo ta vle rele l 69, men m ap fè l yon ti jan diferan ke 69 la, just ke 69 lan se de bò ke li ye, ok. Li pa sèks, men se yon bagay ki dous anpil. Medam yo renmen, gason renmen l. Men si nou toulede a renmen l, pou nou pa nan pale anpil, nou fè l ansanm, hein. Ann swiv mwen, n ap konprann de sa m ap pale a. Dja! Ay, wi. Nou wè kijan n ye deja. Tèt ou isit, tèt fi a anba. Chak moun nan afè pa yo. Ok? Afè fi an la. Fi a ap manje bannann ou. Ou menm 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 w ap manje afè l. Èske w konprann? Nou tout ka konprann sa m ap di a deja. Ok? Ah! Nou konprann sa m ap di an e m kwè m pa bezwen nan pil pale anpil pou nou tout la konprann de kisa m ap pale. Ok? Jan nou wè a, se te tout pozisyon sa. 5 pozisyon ki pi dous nan mond lan. Medam yo renmen l, mesye yo renmen l. E lè n ap fè l nou santi nou dous. Menm si nan mond sa dènyeman an la, gason depi l fè l, sa l rive sou fi an, se bronm ba chat la, se tchou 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 epi l voye l ale epi bagay. Non, sonje ke lanmou egziste toujou. E gen anpil pozisyon ke nou kapab envante pou nou ka fè madanm nou oubyen pou nou ka fè mari nou dous. Ok? Se Nakin Production. N ap wè yon pwochèn fwa.